Get it? That's the white dog. That's it. If it happen, yeah, that's fine. Donk, se pou mete lang kreyòl la an valè pandan ke n ap mete nouvèl teknoloji an, n ap fè yon maryaj de nouvèl teknoloji an avèk lang kreyòl la pou valorize lang kreyòl la. So we try to put the emphasis on the language of Creole while we're creating this combine, this love, this marriage with the technology and the subjects as well. Donk, sa se drapo Ayiti a ki reprezante tout sa k gen ann Ayiti, lang kreyòl la, enkli tout lòt bagay ki an kominyon avèk MIT. So this is the Haitian flag that represents everything about us, including the language, which is in communion with the MIT flag. Sa yo se yon ansanm de bagay. Se sa se liv kreyòl avèk sa ki reprezante lasyans. Donk se tout maryaj sa yo ki fèt de Ayiti avèk MIT ki an kominyon pou avansman lang kreyòl la. So the books represent the subject, but in Creole we also see the technology. And this tableau, this painting represents the marriage between Haiti and MIT and the work that's being done with the language and technology. Donk, nan non tout ekip la, nou di mèsi. So we say thank you in the name of our Mèsi. Donk, tablo sa, se yon kado tout gwoup nan, tout ekip lan, li, ke nou fè kado a MIT. So this is a gift that we put together for MIT. Epi o non de MIT, m ap di nou tout atis Kalfou Richès, m ap di nou mèsi. So on behalf of MIT, we want to thank Thank you very much. E m ap di tou, paske se Walgens, premye fwa m te kontre ak Walgens, ki te pwopoze lide sa. And I want to say thank you to Walgens, who, when I met with him the first time, proposed this idea. Lè l konnen ke n ap fè yon atelye nan le Plaza sou syans avèk matematik, li panse ke se te yon bon moman pou nou sèvi avèk atis Kalfou Richès pou pwomouvwa kesyon de travay atis lan ansanm avèk travay ke n ap fè pou pwomouvwa kreyòl la. So when he heard that we were doing a workshop here at the Plaza, he thought it was the perfect timing to come and put together the work of these artists with what we're doing E here. sa Walgens pwopoze an, se yon bagay ki vrèman pwofon, paske kounye a gen yon mouvman nan lemonn pou konbine lasyans avèk travay atis. And what he did is very profound because around the world, the big movement now is to combine the work of artists with science. Donk, m ap di Walgens mèsi, epi an menm tan tou, m pa ka pa di ni minis Nesmy, ni minis Rosanne, yon gran mèsi, paske se yo ki pèmèt nou la kounye a. So along with saying thank you to Walgens, we wanted to say thank you to the Minister of Education, Manigat, and Minister Rosanne for their apport Epi m ap to this tou pwofite program. di tout ekip MIT an mèsi tou, paske an fen de kont, se yo menm, se gras a yo ke nou ka fè travay sa, se yon travay dekip ke li ye. And I want to take the time to thank MIT. This is really teamwork. And so thank you for your E tout patisipan yo tou, tout anseyan yo, ki se pyonye nan travay sa, m ap di yo tout mèsi tou paske yo pran anpil chans pou yo vin fè travay sa, paske se travay ki pa janm fèt anvan. And to all the participants and the teachers who are truly pioneer, this is work that's never been done before, and they've taken a big chance. It's a challenge for them to participate in this Ok, program. Donk, n ap vanse, Ayiti ap vanse. Moving forward, Haiti is moving. E Kalfou Richès pral blayi richès nan peyi a nèt. And Kalfou Richès, we're going to vocalize your name and people are gonna know you around the world. Mèsi. Bèl travay. Mèsi.